Mezanmi, frè m, sè m yo, gen koze, gen zen wi nan peyi sa. Nou wè nan vi sa tou, chak moun gen pwoblèm pa yo, gen traka, gen kalamite pa yo ap jere. Genyen ki jere nan silans, san fè bri, ki pran frap yo ofon, men gen moun menm ki oblije pale, paske si yo pa pale, si yo pa rakonte bagay la, y ap mouri mò toufe. Ebyen la n ap wè yon jenn gason, misye la ki debake nan radyo Preferans FM de Petit Goâve pou ka al plenyen sò l, rakonte mizè l, pou ka jwenn kèk ti konsèy. Koze pa pou nou, men misye oblije pale, li oblije rakonte nou. Ebyen la l fè konnen ke frè m sè m yo, li gen katran maryaj, katran depi l marye ak madanm ni. Depi sou premye semèn maryaj la, depi anviwon 6 jou apre maryaj frè m sè m yo, madanm nan pete koken. Li refize dòmi sou menm kabann ak nèg la, li refize kouche sou menm matla ak mari l. Manmzèl pran atè pou li. Pa bliye non, katran ou genyen wi, katran. E se sèlman pandan 5 premye jou maryaj yo, misye te petèt te byen pase. Li te byen naje, te byen benyen, misye te nan siwo myèl. Men n pa konnen sa k pase fanm nan, ki lwa ki moute l, apre sa, manmzèl pa dakò pou misye kole avè l, touche l menm. Li pran ti afè l chak swa, met atè, li kouche, li bay misye kabann nan. Tande koze, li pa ti doulè non. Kounya la, kounya la malere a la ap mal pase. Tansyon ka lage l atè. O wi, nan la pa janm ka byen flanbe, li pa janm ka pase anyen anba latcha madanm ni byen jan l ta bezwen l lan. Chak lè misye eseye pwoche madanm nan pou fè yon ti tate, fè yon ti tete, manmzèl pete koken, tout lwa moute l, tout pwoblèm li te genyen pandan lè l, tout lè l te gen 3 zan, 4 an, 5 an, 10 an, tout moute nan tèt li. Yon fason pou misye pa manyen l, misye pa touche l. Li pa vle bay misye anyen. Li pa vle bay misye menm yon ti tape nan sòs. Sa grav, sa egzajere. Wi, nou konnen gen moun, gen fanm ki konn gen mal kabann, ki pa vle nèg touche yo. Souvan. Men sa egzajere. Oh, mezanmi. Enben la, sitwayen la, ki wè l vle mouri, li wè sa ka mennen li anba tè avan lè, tansyon ka lage l atè, enben, li oblije pale pawòl la. Li oblije rakonte lepèp koze a pou yo ka ba l konsèy kisa l dwe fè. Non sèlman manmzèl pa vle bay misye manyen krab la, pase men sou krab la, karese krab la, jwe ak krab la pou krab la ta ba l de kout dan, non sèlman l pa vle sa, e manmzèl tou li otoritè, e li k ap dirije misye. E misye la, li stil damou madanm nan, malgre sa pa ap pase nan fwaye a pandan 4 an, li stil vle madanm nan. Di anpil toujou, di anpil toujou, gen bagay m pa di. Antouka la, ann al tande, ann al tande gade sitwayen sa ki t al pote plent pou madanm nan, frè m sè m yo, ki bezwen konsèy. Pa bliye wè m la. Pa bliye, ou k ap gade videyo sa, si ke ou se yon ekspè an la matyè, ou se yon ekspè nan sa, ou konn byen byen pou jere fanm ki konsa, ki gen mal kabann, fanm ki mal dote, fanm ki refize bay mari yo chat la, krab la, nenpòt lè, enben, kite konsèy, kite konsèy pou misye anba videyo sa nan kòmantè. Ou sou Dream Studio. N ap resevwa nan Radyo Preferans FM mesye sa a. Sa se foto maryaj li. 6 jou aprè maryaj la, fi a dòmi yon bò, li dòmi yon bò. Yo gen 3 zan konsa. Misye vin santi li jèn, li pa ka sipòte ankò, li oblije vin mande konsèy. Fi a pran kabann li. Misye pran kabann li tou. Yo pa janm kouche ansanm, 6 jou aprè maryaj. Ann koute l pou plis enfòmasyon. Non w? Ok. Non pa m, se Nestor Fanfan. Alò, mwen salye tout oditè, oditris k ap koute m nan radyo Preferans FM. Alò, se yon plezi pou mwen menm, alò pou m vin nan radyo a maten an, pou m vin fè vwa m pase, alò kote ke m ap mande konsèy avèk de jèn, avèk de jèn k ap tande m, alò nan yon relasyon maryaj kote ke mwen menm m marye ansanm avèk madanm mwen, ki se Roniz Mozelis. Depi sou yon semèn apre maryaj, anndan fwaye an li chwazi pran kabann pa l. Alò n toujou pale, m toujou blame l pou m di l non sa li inaseptab pou se madan marye m pou pran kabann pa w pou m sou kabann pa m. 6 jou aprè wi. 6 jou apre maryaj. Se konsa l fè l. Ki rezon l evoke? Bon, li pa janm ban m rezon an. Li toujou di m konsa ke pafwa se kay la ki twò cho. Alò m te gen yon kabann 60 anndan kay la. Lè m wè l pa vle kòmsi pou nou kouche ansanm, m achte yon kabann 80. Kabann 80 an, natirèlman, se sou li, se li menm k anndan kay la. Sa vle di, lè m pa la, alò m pa konnen si lè m pa la, si l dòmi sou li. Men pandan m la, li chwazi ouvri yon dra atè l kouche, e mwen menm li ban m kabann nan pou m kouche poukont mwen. Alò mwen menm m chwazi mande konsèy, paske dam nan depi l fin marye, li pa mache sou prensip mwen ditou, alò se afè pa l l ap fè. Alò m mande konsèy nan ka sa a, pou m konnen se kòman. Alò moun k ap tande m, ki konsèy ke w ka voye ban mwen, alò kòman m dwe reyaji avèk kòman m pa dwe reyaji? Ok. Nou pa t gen timoun? Wi, nou gen yon timoun. Timoun nou genyen an se avan maryaj? Avan maryaj li te fèt. Ok. Ki konpòteman li te genyen avan maryaj lan? Bon, avan maryaj, manzè te gen trè bòn konpòteman, paske se alè de fason li te konn ap reyaji, fason li te chame mwen, jis lè nou rive nan kad de maryaj, e m te oblije kòmsi asepte sa. Paske malgre te gen kèk ti erè, alò m te panse apre maryaj te ka gen koripsyon. Apre maryaj menm? Bon, apre maryaj, bagay yo vin pi mal. Paske lè m pale ansanm avèk li, se kòmsi li otonòm. Paske si l ap fè sa, li menm, si l ap fè sa, kòmsi li pa alète m pou l di m men kisa l ap fè. Paske li chwazi fè afè l pou kont li. Kòmsi semèn ki sot pase a, semèn dènyè a, kote ke m ap wè dam nan, li se yon moun ki otonòm, li gen pwoblèm avèk yon moun pou l rive tribinal ansanm avèk moun nan, e non sèlman li fè deklarasyon, li fè manda envitasyon jiska manda arestasyon, lè m gade sou tout manda sa se non jèn fi l li mete, li pa alète youn nan non responsablite an sou manda a. Sa vle di si l te gen yon pwoblèm mwen menm m pa t ap ka fè oken swivi pou li, alò se poutèt sa mwen menm m vin nan radyo Preferans FM, alò m vin fè vwa m pase epi pou yo kapab ban m konsèy, alò mwen menm apre m ap bay nimewo telefòn mwen, alò tout moun ki kapab ban m konsèy, alò mwen menm yo kapab voye l sou telefòn nan pou mwen. Konbyen tan maryaj nou gen? Nou pral gen katran maryaj. Katran maryaj la, ou kouche yon bò, l kouche yon bò? Wi, kouche yon bò, kouche yon bò, kit m malad, m sot fè 5 mwa malad, m sot fè 5 mwa malad, l al wè m, li ekate kabann ansanm avè m, se imilyasyon osi grav pou mwen, lè m ap gade bagay sa yo, sa vrèman ap domine m nan fraye a, alò m vin rive nan yon moman, kote ke tout pale m pale ansanm avè l, li pa ka tande m, alò m chwazi mande l, m di cheri bon, m pa ka konprann sa k ap pase, enben lè l pa ka konprann, mwen t anfème yon kay pou li Tigwav, paske mezon nou se Pòtoprens li ye, nan Taba 43, pwoblèm ensekirite li delonje se Tigwav m te vin anfème kay pou li, enben malgre fèm kay la bout, pandan mwen menm m ap fè demach pou m jwenn lòt kay pou li, epoutan li menm li gentan fè demach pa l li gen lòt kote li pou l ale sanzavwa ke mwen menm li pa mete m okouran. Ou pa gen madanm ankò? Bon, alò, jiskaprezan, alò m wè m pa gen madanm ankò, paske lè m vin gen bagay k ap domine m, alò m, eswa, pandan m ap pale ansanm avèk li, alò nou pa nan bri, nou pa nan kont, l ale l di m konsa, mete m deyò. Li di m mete m deyò, alò nou delonje. Alò m. Yèswa, ou kouche, ou te kouche yon kote, li kouche yon kote, ou al pwoche li? Bon, eswa, alò lè m wè li toujou kouche yon kote konsa, li toujou fèt, alò m rapwoche l kote li atè a, epi m manyen l, epi pou m dyaloge avè l. L ale l di m deplase l fè lè pou m kouche. M di kòman sa cheri? M di kòman sa ma chérie? Kòman w pale avè m la? Li di m wi deplase li fè lè pou m dòmi. M di men cheri pa kab chak sware se konsa pou w ap di m deplase kòmsi e kòmsi se avèk yon chen w ap pale. Èske sa li menm li fè pati relasyon an? L ale l di m pa bezwen konnen non de sa w ap di m nan, m pa bezwen konnen de sa w ap di m nan e twòp valè m ba ou. Alò poukwa se paske mwen malad, depi m malad la, Depi m malad la, jan m te dwe envesti nan kay la, m pa ka envesti konsa paske m ap, se afè maladi a m ap jere, enben l di m konsa ke se twòp valè ke l ban mwen. E fòse yo te fòse l marye avèk ou? Bon, alò m pa konnen si se yon maryaj fòse oubyen si se yon maryaj enterè, paske gen plizyè tip de maryaj. Gen fi a ki gen devwa a li menm, li chwazi marye avèk yon gason, se paske li wè yon bagay nan men gason an li bezwen eksplwate, men se pa lanmou k genyen. Se pa lanmou k genyen, men kèlkeswa te gen lanmou, kèlkeswa pa t gen lanmou, depi w t asepte marye, si w ap kraze maryaj lan, alò gen yon mo pou di avèk mesye a. Donk w ap soufri la dan double pwoblèm, non sèlman w malad, w ap soufri lanmou, ou pa janm jwenn lanmou. Bon, alò afè lanmou an la, bon, se yon bagay kòmsi, se yon bagay kòmsi, alò m kapab di lanmou dam nan, se kòmsi se yon bagay, alò m pa, li pa egziste nan mezon pa m. Paske se pa yon moun kòmsi m jwenn tan l pou l dyaloge ansanm avè m, pou m pale ansanm avè l, pou nou debat pwojè nou ansanm. Alò m pa jwenn sa nan relasyon an ditou. Depi lè nou fin marye, m pa jwenn sa nan relasyon an. Paske tout lè m pale ansanm avè l, premye sa l gen pou l fè m se yon malonèt. Se malonèt. Lè m apwoche l, se deplase. Li fè lè pou m dòmi. Sa vle di li pa janm gen tan nan relasyon an pou nou diskite. Afè afeksyon sa menm, e tande w tande l lakay lòt moun? Bon, wi, tande m tande l. Paske m pa gen sa ditou nan fwaye m. Se tande m tande l. Ok, metenan, kisa w pral fè? w ap rele l devan dwayen an. Bon, kisa m pou devwa fè? Alò, m fè vwa m pase la, m ap tann konsèy. M ap tann konsèy, alò m dwe rele madanm mwen devan dwayen an. E kèlkeswa kote li menm li ta deplase, l al abite, sanzavwa ke mwen menm ke m pa okouran, e m ap deplase, m ap arete ni li menm, ni moun ki ba l fè a desant lan, paske m konnen l gon sèl kote li dwe abite, absans kote mwen menm ke m mete l, se kay manman l oubyen kay papa l. Paske depi l abite yon lòt kote, se pa mwen ki te mete l, m ap arete ni li menm ni moun ki ba l fè a desant lan. Li pa konnen toutotan ke pa gen divòs, pye l mare nan pye tabou? Bon, li gen devwa pa konn sa, sa vle di l ka konnen li menm, li ka konnen li menm, alò l ka chwazi fè sa l vle nan relasyon an. Se ou menm li pa bay lanmou? Gon lòt moun k ap ba l lanmou? Oubyen l ap bay lanmou? Bon, mwen pa konnen, sa vle di si ou se madan marye m, ou se madan marye m kòmsi ou pa gen lanmou pou mwen, ou chwazi fè tout sa w vle nan fwaye a, mwen menm tou m vin an dout. Paske m pa ka konprann, paske lè nou t ap renmen se pa t konsa sa te ye. Te gen bèl love, bèl lanmou jiskaske w te arive chame m, alò m te fè menm arive fè eksè m pa t dwe fè, fè kay, eksetera pou m, ou konprann, bati pou ou. Alò, men kounya la, depi w fin marye a kounya la, sa se yon lòt bagay. Ou di yon semèn aprè, tout bagay chanje. Wi, yon semèn apre maryaj, tout bagay chanje. Alò, m rete kwè, menm pastè pa mwen, ki se pastè Raymond Berthony, alò ki selebre maryaj mwen, menm li menm, alò li kapab di ke relasyon sa li menm pèsonèl apre yon semèn maryaj, alò li t al fè jistis ladan l, kote ke l te blame madam nan, epi madam nan te toujou ap reyaji. Poukisa l te blame l? Li blame l paske kote ke madam nan te pran kabann pa l, m pran kabann pa m. Apre yon semèn maryaj, alò m te wè sa li menm li enposib, m te deplase, m te deplase, m t al kot pastè a. Lè pastè a vini, sa di nou? Pastè a vini, pastè a blame l. Lè pastè a vini, li di pastè, a, pastè, li pase pastè a nan rizib, a tou sa, a tou sa l vini, li di pastè, e Fanfan, se Fanfan pastè, m pa gen anyen avèk mari m, m renmen mari m. Kòmsi li gon riz. Li pase pastè a nan kont rizib li, epi apre sa l retounen, li retounen pastè a preche nou l ale, apre sa l retounen l pran chanm ni menm jan. Sa vle di depi l fin pran chanm ni, toutotan li menm li pa deside kòmsi pou m ta apwoche de li, depi m parèt la se malonèt li fè m. Ki rezon l evoke menm? Poukisa menm li gen konpòteman sa, alò ke lè n t ap viv nan plasaj, avan sa, nou te byen viv? Bon, lè n t ap viv nan plasaj, alò li te byen viv ansanm avè m. E jiskaprezan, sa k fè mwen menm m te chwazi kòmsi rantre tèt mwen nan afè maryaj, se paske mwen menm m se yon homme de Dieu. Alò m rete kwè kèlkeswa y ap gade m mwen menm tou, malgre m poko mete foto, alò sou rezo a y ap wè ministè de la priyè, alò se mwen menm, alò ki direktè ministè de la priyè, m pa met foto malgre y ap ekri m sou entènèt, y ap di m poukisa m pa met foto, m poko lage foto sou ministè an, paske gen kèk bagay m ap aranje toujou. Paske si m se yon mesye marye, se konsa fwaye m ye, alò m vin wè mwen menm m an difikilte pou m preche lòt moun. Menm mwen menm, sa vle di li arive choke m nan relijyon m paske fason l ap viv anndan fwaye a, lespri m pa anpè. Maryaj sa vin pou ou? A bon, se yon maryaj ki parèt antanke yon kòk pou mwen paske tout sa m fè madam nan, tout sa m fè madam nan, bon, li pa ka eseye konprann mwen, enben l chwazi maten an, e swa, nou nan yon ti pale konsa, kote ke mwen menm m pa nan peyi mwen, se kay m te vin anfèmye pou li lakay li, enben l ale l di m ke mete m deyò. Sa vle di a 11 è a, mwen oblije deplase, Bondye fè kay manman pa t twò lwen, se kay manman m al dòmi. Se pa ou ki te ekri powèm sa pou li? M wè l la. Wi, se mwen ki ekri. Powèm sa w ap gade a, se mwen ki ekri l. Paske poukisa m ekri powèm, poukisa m ekri powèm sa pou li? Se paske lè nou te fin marye, alò, sou 1 an m te gen pou m te fè fèt pou li. M te gen pou m te fè fèt pou li, fete anivèsè l. Kote ke anivèsè an, pou pwoblèm ensekirite ki genyen nan Pòtoprens, alò anivèsè an pa t kapab fete paske nou te oblije delonje lakay nou pou pwoblèm ensekirite ki genyen nan Pòtoprens, alò nou vin abite di kote de Tigwav. Alò, pou anojou, anivèsè an potko fete, men pandansetan mwen menm m te Pòtoprens, alò m te fè sa pou li, m pote l kòm yon kado. Pou m di l konsa ke cheri, se pa bliye m bliye w, alò m te ekri l. Alò mwen di l konsa ke, ma chérie, est toi que donne un sens à ma vie. Tu m'es aussi indispensable que l'ange que Et ma chérie, c'est toi qui donnes un sens à ma vie. À ma vie. Tu m'es aussi indispensable que l'oxygène que je respire. Je respire, oui. Tu es mon amie, mon amante, mon amour, ma confidente. Je t'aimerai toujours. Toujours. Quoi que l'avenir nous réserve. Nous réserve. Et jamais, jamais, je ne te quitterai. Se powèm sa ou te ekri pou li? Wi, se powèm sa. Se powèm sa m ekri. Kafou ap koule a ma. Bon, wi, paske se sa m te ekri pou li, paske mwen menm antanke yon homme de Dieu, paske m gentan konnen dabò. Ki konsèy w ap bay jèn ki nan legliz yo konsènan maryaj? Bon, konsèy m kapab bay jèn ki nan legliz yo an konsènan maryaj, alò m ta konseye yo, menm sa m ap andire nan relasyon m nan, yo menm tou pou yo trè pridan, paske maryaj li pa jwèt. Maryaj, se pa jwèt li ye. Nimewo telefòn ou pou yo ka ba w konsèy, ki nimewo? Alò, nimewo telefòn pa mwen pou yo kapab ban m konsèy, nimewo telefòn pa mwen se 46 99 28 26. Kòman madanm ou rele ankò? Li, madanm mwen rele Ronise Moselis, ki se madanm Fanfan. Telefòn nan se? Nimewo telefòn nan se 46 99 28 26. Ou pral chache madanm ou? Bon, alò, mwen menm, m vin nan radyo a pou kèlkeswa kote madanm mwen ta chwazi al abite, se pa mwen menm ki ba l aksè pou l al abite ladan l, li pa kay manman l, li pa kay papa l, alò mwen menm pou devwa kontakte dwayen an, alò pou m deplase avèk yon bakòp pou m arete ni li menm ni moun ki ba l aksè pou l rete a. Li te konn maryaj la se jwèt. Ah bon, wi, bon. Kòm li te panse. Ou pral met koukouwouj dèyè l, ou pral chache l. Wi, kèlkeswa kote l ye, depi l fè yon bagay, absans mwen menm dabò, m ap mete koukouwouj dèyè l nan tout peyi a pou l pwosede arestasyon l, pou l vin reponn kesyon a lajistis kòrèkteman.